sou chanèl li an pou mwen, paske li bay bèl konsèy, li montre tout medam yo kòman pou yo pran swen cheve yo, pou cheve yo pa rache, pase bal love la pou mwen silvouplè. Bonjou friend mwen yo, YouTube mwen yo, so, map di nou konsa mwen tounen back avèk yon new video pou nou, so, map di nou ret branche al gade ki video li ye. Anplis si nou vle pase konsa tou, pa bliye text mwen sou Instagram ki se Prince Olan oswa Facebook Olan Istaclefa, just text mwen la, anpi nap pale tout bagay. Ciao! Pa bliye subscribe, kòmante, like, share li avèk zanmi fanmi nou pou mwen. So, rete branche, mwen pral pase a video a pou nou. Bonjou, bonswa zanmi mwen yo. So, m vin yon bèl demwazèl pou nou jodi an ki Libiara Cléa. M vin yon bèl ti demwazèl ki gen 25 an sèlman. L ap viv avèk manman l, nyès li, avèk yon ti neve l. No, li pa gen pitit, men li gen yon timoun li adopte kòm pitit li. Li gen 5 an Etazini. Li poko marye, so, li selibatè, so li pa gen mennaj, bagay sa. Tout moun ap pede di l, èske lè l gen yon mennaj nan vi, èske l gen yon mennaj, èske lè l gen yon mennaj, èske l ap fidèl avèk li? Wi, l ap fidèl avèk li. So, pase bal love la sou chanèl li an pou mwen, paske li bay bèl konsèy, li montre tout medam yo kòman pou yo pran swen cheve yo, pou cheve yo pa rache, pase bal love la pou mwen silvouplè. Li leve ak manman l, li pa leve ak papa l. Oh, m ap di manman l kouraj. M ap di tout manman yo kouraj, paske yo toujou leve pitit yo san papa. M ap di yo kouraj. Yon youtubez li renmen anpil ki se Aynana. L ap travay e l al lekòl. Li soti nan Machan Desalin, Machan Desalin. Li ta renmen al vizite Dubai and Paris. So, m ap di nou mèsi paske nou te ban m tan nou pou nou tande ti sa. So, m ap di nou mèsi anpil. Pa bliye like, subscribe, comment, share li ak tout zanmi fanmi nou yo pou mwen. So, m ap di nou mèsi anpil. Mèsi paske nou te ban m kèk ti tan nan tan nou yo. Mèsi anpil. So, m ap di nou pa bliye like, subscribe, share li ak tout zanmi fanmi nou yo pou mwen. So, m ap kite kèk ti foto l pase pou nou, pou nou ka gade, pou nou ka enjoy nou. Mèsi anpil.